Fédération Jean Élie Molise. Aktyalite a nan peyi Dayiti, se dosye Petro Caribe a ki pran yon lòt etap. Gen ankèt ki ape mennen nan nivo entènasyonal pou retrase lajan sila ki gaspiye nan peyi Dayiti. Anpil nèg ayisyen kòmanse gen gwo kè sote puiske gen arestasyon ki deja kòmanse fèt. Daprè sa ki kòmanse di, gen anpil atoufè ki toujou fè tèt yo pase pou gwo patriyòt ki ape defann peyi a e ki nan tout manifestasyon k ap mande pou lajan petwo a ki pral anba kòd tou. Gen avoka tou, avoka ki bay tèt yo non avoka pèp la ki mele nan fè fo konpayi prete non pou ede nèg vòlè lajan an. Isit Ozetazini, US Marshal ta deja arete yon bòfrè Patrick Norame ansanm ak yon ansyen notè. Pati Fanmi Lavalas ki rele Dina Seïd yo ta deja anba kòd nan peyi Etazini pou dosye lajan BMPAD Petro Caribe a, anviwon 80 milyon ke mesye dam sila yo ta travèse soti Ayiti pou antre Ozetazini ak benediksyon André Michel, Patrick Norame, Dina Seïd elatriye. Se sou kont yon sèten Georges Simon lajan sila ta depoze isit Ozetazini. Georges Simon sila se ta frè Marjorie Norame ki se sè Patrick Norame. US Marshal arete tou Jean Claude Israël ki se avoka Lavalas ke yo al pran jouk an Ayiti. Jean Claude Israël genyen 14 fo kont ki sou non li e avoka ki kreye fo kont sila yo rele André Michel. Li kreye 22 fo antrepriz pou mesye dam sila yo e sou kont pa André Michel yo trase 200 mil dola ameriken ki soti nan lajan Petro Caribe a. Youn nan fo konpayi André Michel ak Farah Delande te monte pou pran lajan nan Petro Caribe a rele Performance Research Center. Se la nou mete yon bout ak parantèz enfòmasyon sila, men toujou rete branche Vizyon Nouvèl.